Si w ap pran medikaman pou pwoblèm bann, tankou pa egzanp, ou gen pwoblèm erektil, e yon medikaman, pa egzanp, Sildenafil, depi w tande kolòn fil, fil sa yo, epi pandan se tan ou te gen dwa pran yon medikaman pou kè, tankou nitrogliserin, konprann, e li vini an patch, li vini an konprime, li vini an spray. Depi w ap pran medikaman sa yo pou kè, epi w gen yon medikaman w ap pran pou erektil, sa w wè m di yo la a, so fè doktè w konnen. Nòmalman, doktè a p ap janm ba ou 2 medikaman sa alafwa. But sa a te rive m yon lè, pandan m ap gade nan preskripsyon an ke doktè an bay, ok, pou yon kliyan, m di, oh, l ap pran medikaman pou erektil, kòman l fè gen sa? M konnen li kont endike, l ap vin fè moun nan vin fè sa ke nou rele ipotansyon. Tansyon moun nan ap desann anpil anpil, moun nan ka menm sot tonbe nan flò a. Ok? Ou ka remake pandan moun nan gen patch e nitrogliserin nan sou li, li kapab di w ke li gen tèt li k ap fè l mal, e tèt li ap vire, but sa li nòmal, ou kapab jis bay moun nan analjezik, bagay sa yo pou l pase tèt lan. But si moun nan wè li l ap pran nitrogliserin, medikaman pou kè l, lè fini ou wè l ap pran medikaman pou erektil at the same times, non, sa pa nòmal, so kouri fè doktè w konnen. Ok? Paske se imen, so pa gen moun ki pa fè erè. Si w pa fè doktè w konnen, w ap voup, ou vin soufri ipotansyon, ou sot tonbe yon bon maten. Ok guys, non pa mwen se Miss Reina. Yon konsèy pa lòt. Pase bòn jounen.